Bonswa cheri. Ekri m, voye pi bèl foto w la pou mwen pou m ka met nan mayo cheri. Silvouplè. Esther, ekri m sou TikTok. Si w pa ka voye foto sou TikTok, m ap ba w nimewo telefòn mwen, voye pi bèl foto ou gen pou mwen, m ap flanke l nan mayo. M kwè y ap pran 4 jou pou ban m mayo. M ap fout fè yon live avè l, m fout nève. Padone m tout mo m ap di fout yo. E mwen, e mwen. Men mwen kwè m pa fè pou. Kòman w ye, ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Kote w branche nou la? Ayiti. M konprann, m konprann soufrans lan, m konprann jodi a. Ayiti, yeah, m konprann. So, Ayiti. Kouraj, cheri, kouraj. Twa kesyon, twa repons. Twa kesyon, twa repons? Ki kesyon m ta poze w la, Toto? Mande m kòman m ye. Ah, kòman w ye? Ou anfòm? M anfòm, cheri. Ou ret de kesyon. Mande m sa k pase. Oh, sa k pase? N ap boule. Ou ret yon grenn kesyon. Kote w ap viv, Toto? Tankou kote m ap viv oubyen kote, m pa konprann kesyon an. Nan ki peyi ou ye? Kòman lè w di m nan ki peyi m ye, ou sa vle di ou santi m p ap viv nan yon peyi? Ou twouve m sal pou m viv nan yon peyi? Oh mon Dieu! Toto fè respè. Si w pa t mande m kibò m M pa konprann. Kòman sa vle di m kote m ap viv, nan ki peyi m ap viv? Sa vle di ou twouve m trè mal pou m ta viv nan yon peyi? Oh mezanmi! Men kisa w vle di pa la? Ou konprann sa m di an byen Toto, eksprè w fè. Lè w di m eksprè m fè, sa vle di je m chèch? Wi, trè, trè, trè chèch. M ap viv USA cheri. Humm, humm. Sa w gen la, e pa w plenn? M pa gen anyen non. Humm, ok cheri. Anben, Jessica, m te kontan pale avè w wi. M pa konn sa. Ou pa janm panse a sa tou? Ou pa janm di kèt men èske Toto anvi wè m? Ou pa janm panse a jan de bagay sa yo? Non. Je chèch. Bonswa. Twa kesyon, twa repons. M pa gen kesyon. Sa w genyen cheri? M te jis bezwen fè w wè ke m la. M wè mon amour. M toujou konnen w la. Ou renmen sa fè m di w m renmen w lan. Ok. Ok, m renmen w wi. Yeah. M ap vin jwenn ou trè byento, tande. Ok, bye Toto. Tèt frèt cheri. Yeah. Ou pa pè di nèg la, tande. Ou pa bezwen vin la, moute nan live, moute m ou la, bagay. M konnen w la. M konnen w konnen m la. M ap pull up sou ou cheri, ou pa pè di nèg la. Nèg la la, nèg la just ap jere de twa ti bagay nan moman, ou konprann, men nèg la ap vin jwenn ou, poze w. Ok. Ok mon amour. Pa bay plas la, plas la gentan pou mwen deja. Trankil, poze w. Ok Toto. Ok bizou cheri, bizou. Bye. Fè bizou a non. Ok mon amour, bizou.